Depi ou kwè nan aparans, w ap toujou di si w te konnen, paske pi devan w pral pran kou. Pou sa w pa t konnen, pi devan. Salut tout moun! Byenvini pou yon nouvo videyo sou menm chanèl la ki se Piu Pati. Ki se Piu Pati, men bon, nan videyo jodi a, de kiyès m pote pou nou de Kouma Rolo. Nou gade Kouma Rolo se yon ajan k ap fè anpil pale de li nan mond lan, nan aktyalite foutbòl la, bon m te ka di w. Te ka di se yon jwè foutbòl ki t ap evolye nan Manchester City, bon m te ka di w li kite Manchester City pou l al jwe nan gran ekip k ap fè anpil pale de li nan mond lan ankò, kiyès li ye? Barcelone, bon m te ka di w. Tout sa m ta dwe konnen, kijan l ap vire nan Barcelone, e sa yo m pote pou nou. Kijan l ap vire nan Barcelone, kòman, pou konbyen kòb la Barcelone achte Kun Aguero, m te ka di w si nou ta renmen, si nou renmen videyo a, pa ezite bay videyo a yon gran like epi abòne ak chanèl la si w poko fè sa, w ap voye yon telefòn nan pran ti bouton wouj ki make subscribe epi s'abonner oubyen souscribe, sa pral depann nan lang telefòn ou ye, w ap klike sou li, w ap ba l ti klòch notifikasyon an. Pou nou ka wè notifikasyon pou chak lè m poste yon video sou chanèl la. M te ka di w chanèl sa, tout sa k ap pase nan mond lan sou chanèl sa w ap konprann tout bagay. Bon, m p ap ajoute anyen ankò, n al nan video a n ka konprann tout bagay. Vwala tout moun, bon, jan m te di nan video a m mande Kun Aguero, m te ka di Kun Aguero se yon nan jwè foutbòl k ap fè anpil pale de li nan mond lan, m te ka di se yon nan jwè foutbòl ki t ap evolye nan klèb Manchester City a, bon m te ka di w li arive kite klèb Manchester City a pou l al jwe nan Barcelone. M te ka di w Barcelone tou se youn nan klèb k ap fè anpil pale de li nan Espay, eksetera. Bon, m te ka di w anvan Kun Aguero te kite Manchester City, m te ka di w li te fè yon gran jès avèk moun ki t ap travay, m te ka di w avèk li fè 60 moun kado, 60 moun li fè kado chak moun yon mont. M te ka di w 60 moun li bay, fè chak moun kado yon mont. Bon, m te ka di w yon bagay ekstrawòdinè kite moun yo avèk tan jou a, yon kè kontan anndan moun travayè yo, bon m te ka di w tout moun kontan jès li fè a. Bon m te ka di w dènye jès Kun Aguero te pral fè nan Manchester City anvan l te kite Manchester City e yon machin li te genyen, m te ka di w machin sa li te gen pou l te woule nan Manchester City, bon li te fè youn nan, li te fè kado. Bon m te ka di w anvan li te fè kado li kòm gen anpil moun k ap travay nan Manchester City li pa t vle bay machin nan avè tan moun pou yo pa di li bay pa moun pa sèl sa li te fè yon prim men li t ap bay anpil tikè moun tikè ki genyen an chak soti a e li t ap bay machin nan bon m te ka di w arive anlè li te fè sa vre m te ka di w li bay li te bay li te fè prim nan bon m te ka di w li te bay chak moun yon tikè nimewo ki soti gen yon nimewo nan tikè k ap soti nimewo moun ki soti a e li k ap genyen machin nan bon m te ka di w se yon gason ki te gen ki arive genyen machin sa nan men m te ka di w e gason li fè kado machin sa ki te genyen nan prim nan. Bon, m te ka di w li fè yon gran jès nan Manchester City paske m te ka di w li fè chak travayè, li bay chak travayè yon mont. Bon, m te ka di w Kun Aguero se youn nan jwè foutbòl k ap evolye nan Barcelone kounye a la, m te ka di w se jwè Barcelone li ye. Kun Aguero kounye a li gen yon bèl kontra nan Barcelone, m te ka di w kounye a la li lè pou l briye nan Barcelone, pou l moutre moun yo talan l gen, paske Barcelone se yon gran klèb li ye, etc. M konnen Kun Aguero kounye a la li pral plis briye nan Barcelone, li pral fè plis hit, se sa fò l travay di, fò l fè bon antrènman pou l kapab pran bal nan Barcelone. Bon, m te ka di w pou kòb Barcelone achte l, m te ka di w Kun Aguero, Barcelone achte l pou yon bon ti kantite kòb. Bon, si w ta renmen konn konbyen kòb Kun Aguero ap touche nan Barcelone, gad videyo a nan kòmansman ata lafen. Bon, m te ka di w m ap di nan mitan videyo a, m ap di w pou konbyen kòb Barcelone achte l, etc. Nan Manchester City, Kun Aguero t ap mennen yon bèl vi, bon, m te ka di w pou kay li t ap viv nan Manchester City, konbyen kòb li te peye kay sa, m te ka di w li peye kay sa 4 milyon a 6 milyon ewo a ewo. Bon, m te ka di w yon bèl kay li ye, m te ka di w li gen 6 chanm a dòmi, m te ka di w chak chanm yo gen beny prive ladan, li gen swit li, li gen teren baskètbòl, volebòl, m te ka di w li gen yon sal sine, m te ka di w li gen pisin li anndan, m te ka di w kay sa tou konplèt, eksetera. M te ka di w chak mwa konbyen kòb Kun Aguero ap peye kay sa, m te ka di w chak mwa li vini li pot 9000 ewo. Bon, m te ka di w an total, m te ka di w kay sa vini li pot 6 milyon ewo. Bon, m te ka di w yon bèl kay li ye, Kun Aguero t ap byen viv nan Manchester City. Bon, m te ka di w kounye a la, m te ka di w Kun Aguero p ap viv nan Manchester City ankò, bon, m te ka di w e nan Barcelone li ye, m te ka di w e nan Barcelone l ap viv kounye a. M te ka di w kounye a la Kun Aguero se jwè Barcelone li ye. Bon, m te ka di w nan videyo jodi a, m te ka di w m pote jan l t ap viv nan Manchester City avèk kouman l ap viv nan Barcelone kounye a. Bon, m te ka di w pa ezite bay videyo a yon gran like si w renmen ide a, abòne ak chanèl la epi w ap voye jwèt telefòn nan pran ti bouton wouj ki make subscribe li, s'abonner oubyen subscribe. Sa pral depann nan lang telefòn ou, w ap klike sou li, w ap ba l nan ti klòch notifikasyon an pou w ka pran notifikasyon pou chak lè m poste yon videyo sou chanèl la. M te ka di w chanèl sa, tout sa k ap pase nan mond entènasyonal la sou chanèl sa w ap konprann tout bagay. M te ka di w Kun Aguero, gras a foutbòl, gras a kòb li ap antre nan foutbòl la, m te ka di w kòb li tou li renmen gaspiye kòb li, achte bèl bagay epi soti vizite lòt peyi. Bon, m te ka di w. Dubai. M te ka di w Dubai, yon peyi m renmen vizite anpil, al nan lanmè, al pase, al fè konbyen jou nan lanmè avèk sou bato l, sou jet, m te ka di w sa, yon bagay ekstraòdinè, eksetera. M te ka li menm ansanm avèk mennaj li a, Sofia Gazzetti, moun sa yo renmen al Dubai, renmen al fè kèk bagay Dubai, al pase tan yo Dubai, al nan meyè otèl ki Dubai la, epi al pase konbyen jou Dubai, eksetera. M te ka di w Kouman Relo se yon nan foutbòl k ap fè anpil pale de li nan, m te ka di w kòb li tou, li pa pè gate l nan lòt kèk bagay. Sofia Gazzetti, m te ka di w se li kounye a k ap mennen yon bèl koup avèk Kouman Relo, m te ka di w. Nan tout bagay Kouman Relo ap fè, li toujou prezan. Lè Kouman Relo ap jwe foutbòl, li toujou al asiste Kouman Relo k ap jwe foutbòl. Lè Kouman Relo ap soti, li toujou soti ak Kouman Relo, eksetera. M te ka di w, ata jwèt FIFA la, m te ka di w Kouman Relo se youn nan jwè foutbòl ki bay pasyon l nan sa tou. Lè l p ap fè anyen, m te ka di w gras ak èd karantèn nan tou, depi lè karantèn nan, m te ka di w Kouman Relo te ouvè yon chanèl YouTube kote pou l jwe FIFA, foutbòl, lòt kèk bagay ankò, evite lòt jwè parèz li, lòt gwo moun ki konn jwe FIFA, jwè foutbòl yo, game, etc. M te ka di w sa, Kouman Relo renmen sa anpil, m te ka di w li renmen bay tan l lè l pa fè anyen, jwe jwèt FIFA, etc. M te ka di w Sofia Gazzetti, chak lè Kouman Relo ap jwe FIFA, li toujou la pou l bay sipò pa l, epi pou yo jwe ansanm, pou yo pase pi moman, pi bèl tan ansanm, pi bèl moman ansanm. Bon, m te ka di w se youn nan jwè foutbòl k ap fè anpil pale de li nan mond lan. Sofia Gazzetti a sèlman 25 ane, se youn nan moun k ap fè anpil pale de li sou kont Instagram nan, sou rezo sosyo tou, m te ka di se youn nan modèl k ap fè anpil pale de li sou kont Instagram nan, akòz de foto bikini, de lòt kalite de foto ankò avèk kèk pwomosyon li fè pou lòt gwo konpayi, bon m te ka di w se youn moun tou k ap fè anpil pale de li nan mond lan, m te ka di w tan l tou, m te ka di w se youn nan moun ki renmen, ki gen yon gran lanmou pou animal, kalite bèt ankò, m te ka di w lè l pa fè anyen, m te ka di w li toujou ap pran chen l al pase, al fè kèk ti vire nan lari a, fè kèk foto, m te ka di w lage sou kont Instagram li, eksetera. M te ka di w se youn nan modèl k ap fè anpil pale de li nan mond lan. Sofia e Kouman Relo, moun sa yo gen yon kont yo nan mas 2019 la. M te ka di w moun sa yo te fè premye rankont yo nan klèb. M te ka di w lè Sofia te wè Kouman Relo nan klèb la, m te ka di w li te apwoche l, m te ka di w li te kòmanse a salye l eksetera. Yo te kòmanse pataje kèk ide ansanm apre sa. Yo te kòmanse pataje nimewo telefòn, apre sa yo te kòmanse ap soti. M te ka di w apre yon mwa, m te ka di w moun sa yo mete relasyon yo piblik, kote yo di, kote yo fè konnen tout moun y ap mennen yon bèl koup. Bon, m te ka di w depi lè sa koup sa toujou rete la, m te ka di w depi mas 2019 la, moun sa yo ap mennen yon bèl koup jiska kounye a la. M te ka di w koup sa yon bèl koup li ye, yon koup ki solid, eksetera. Bon, m te ka di w si w te renmen videyo a, pa ezite bay videyo a yon like epi abòne ak chanèl la si w poko fè sa. W ap voye jwe telefòn nan pran ti bouton wouj ki make subscribe li, sa abòne pou subscribe. Se pral depann nan lang telefòn ou ye a, w klike sou l ap ba l nan ti notifikasyon an, epi ou ka pran notifikasyon pou chak lè m poste yon videyo sou chanèl la. M ap di w mwen menm yon gran mèsi ou menm ki te pote m atansyon ki gade videyo a nan kòmansman ata lafen. M ale tout moun, nou gen pou te vwa m nan yon lòt videyo ankò ki se sou menm chanèl la ki se Pure Barcelone. Salitasyon pou chak grenn nan nou. Tchaw tchaw.